Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ebyen, nan videyo sa, nou vin montre w kòman ou kapab telechaje yon videyo sou Facebook. Ebyen, sa se nimewo 2 an. E n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl Max NG an. Sou Facebook, w ap like paj Max NG an. Si w poko fè sa, al fè sa kounya pou pa rate videyo ke n ap poste sou paj la. Ebyen, sa se sou paj la mwen ye la aktyèlman la. Yes, ann swiv kòman pwosesis la pase. La m sou paj la la, m rankontre videyo sa ke m renmen l. Kounya m prale sou ti flèch lan. M ap klike sou ti flèch sa. Epi m pataje l sou Facebook. M fin pataje videyo a sou Facebook. Ebyen, kounya n ap desann, n ap tounen. Nou pral bezwen, n ap bezwen aplikasyon Chrome. Lè nou rive sou Chrome, kounya, si w poko, mwen menm m te deja konekte, men si ou menm, si toutfwa ou menm, ou poko konekte, w ap bezwen konekte, w ap bezwen modpas Facebook ou. Ebyen, m ap fè yon ti tounen m montre nou kòman sa pase. Jis la, e w ap ale nan ba de rechèch lan la, w ap tape facebook.com. Lè w fin tape facebook.com, l ap ouvè l ba ou. Kounye a w ap bezwen klike sou paj ou. Lè w rive sou, wi, kounye a la se sou paj mwen m ye la, w ap rive w ap klike sou paj ou an. La mwen, m sou paj mwen an la aktyèlman la. M sou paj mwen an. Sa se videyo m te pataje an. Men videyo an. M ap play videyo an, jan nou wè m fè a, m play li. Epi l ap ban m yon ti aksè kote, yon ti flèch pou m kapab telechaje videyo an. Ti flèch sa w ap gade la, w ap klike sou li. Ou klike sou ti flèch la, epi li make telechajman. Ebyen, mèsi e kontinye pataje videyo nou yo. Se konsa ou kapab telechaje yon videyo sou Facebook. Nou di w mèsi, abòne ansanm avèk chanèl la, epi pataje videyo nou yo, kòmante pou nou kapab jwenn plis lòt videyo. E konsa tou w ap ede nou pwodui plis lòt bèl videyo. Nou di w konsa mèsi, mèsi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Max NG an.